Bonsoir tout moun, byenvini nan Vwa Sitwayen. Nou te fè yon ti kanpe, kounye a nou retounen ak anpil lanmou, anpil pasyans, anpil enspirasyon. Vwa Sitwayen se pa sèlman yon emisyon, se yon mouvman ekip Roniel Desire fotograf la mete sou pye. Yon mouvman kote y ap mete limyè sou chak grenn envite òdinè ki fè yon bagay ekstraòdinè. Emisyon nou te konn fè yo, gen yon pakèt moun ki vin di kisa yo fè ladan li. Paske yo sispann pwokrastine, yo vin fè plis aksyon. Epi gen moun tou ki te dewoute, men yo jwenn plis limyè pou yo avanse. Poukisa emisyon an enpòtan? Se paske chak temwanyaj se yon sous espwa. Chak eksperyans se yon leson pou lavi nou, e chak grenn envite se yon istwa reyèl ke li posib. Jodi a, Vwa Sitwayen retounen pou n kontinye misyon nou, pou nou ale pi lwen menm. Se sa k fè, nou envite ou menm vin fè pati de avanti sa a. Se te Rose Ridji Barbara Joseph, youn nan animatris Vwa Sitwayen. A la pwochèn!